Kilès ki veritab lènmi pèp la? Se vre yo aprann nou goumen, men goumen kont devlopman. Se vre yo aprann nou kanpe, men kanpe an kwa kont pwogrè. Se vre yo aprann nou bloke, men bloke tout rèv pou yon demen miyò. Se vre yo aprann nou boule, men boule lavni pou yon lòt Ayiti. Se vre yo aprann nou pale, men pale sa ki nan avantaj oligak kowonpi yo. Se vre yo aprann nou rayi, men rayi moun nou ta sipoze renmen. Prezidan Jovenel Moïse, yo fè nou manifeste, manifeste kont ou, kont rèv ou pou devlopman peyi Dayiti. Yo fè nou rayi w paske ou pa t bat ba devan milat cheve siwo, jis yo rive asasinen w paske ou tape sou do men yon gwoup milat ak nèg ki pran tout richès peyi a pou kont yo. Yo asasinen w paske ou te vin defann sa ki pi fèb yo. Yo asasinen w paske ou soti nan mòn, nan zantray pèp. Yo asasinen w paske ou fè dezalòd mache dwat. Yo asasinen w paske ou manyen gwo dosye ki t ap toufe ekonomi peyi Dayiti. Yo asasinen w paske ou t ap batay pou yon lòt konstitisyon, menm jan yo asasinen Mèt Dorval. Pèp ayisyen, kale je nou! Reginald Boulos ak akolit li yo ap mete gwo lajan deyò pou toufe jistis prezidan Jovenel Moïse. Se menm atoufè sa yo ki kanpe dèyè Joseph Lambert pou yon lòt tranzisyon. Nou pap fè bak! Nou di non ak tranzisyon. Se pou sa tou, yo asasinen prezidan Jovenel Moïse. Jovenel Moïse sakrifye vi li nan batay pou pèp. Kounye a, se tou pèp pou batay pou rèv prezidan an. Nou di non ak tranzisyon. Eleksyon wi. Nou wè anba yo.